nan fè teyat papa. Wi, pa gen teyat menn. Yo, de mwen misye jodi a, m ap tiye misye baz. Ah, wi, sa m ta di tou menn. E pa misye m ap gade la menn. E pa misye, se yon moun fou monchè. E pa misye monchè. Yo, a pa kouri kite m menn. Yo, ann ale menn, yo. Oh! E pa misye, mesye, gade yon kou brate mesye. Kyèt menn, t ap fin ak misye menn. Gade misye mesye, kanpe la menn vòlè. Danje! Gègè kanpe, genyen frè. Wè l fin bat tifi a, l di l ap bat frè tifrè a, l ap bat e al dèyè l la wi menn. Misye k ap fè koze. Oh! Yo, anvan m t ap pale a misye, m t ap pale a misye on jan menn pou m tanpere misye menn. Oh! Misye kanpe ging ging nèt wi papa. Talè ban m di w, anfas misye w ye oubyen m pa konnen oubyen e nan kan misye w Non mwen m pa pou youn mwen menm. Sèl sa m ap gad kòman jan bagay la ap pase mwen. Ay jan m wè la, si m al kanpe nan bò sa, m al kanpe nan bò sa, m ka viktim wi frè. Oh nèg yo e danjere frè m. Menm mwen menm tou menn. JS te esplike m bagay sa menn. Lè m al kot misye, m pale a misye. Misye panse l ka dekale sou mwen. M di misye yo la pwochèn fwa depi w tire kou sou manzè ankò, m ap rive sou misye an granmoun wi. M t ap pale a misye frè. M ap pete tout figi l. Ah jan m wè bagay la ye a la, humm, gen pwoblèm. Misye soti fè gwo dekalaj a misye. Misye konnen m pa nan krèk wi mwen menm. E wè. Misye konn sa wi. Misye di la, wè l te fin bat tifi an, li di li ka rebat li ankò, epi l bat frè a. Ah, gen pawòl. Men fwa sa mwen menm, depi l tire kou sou manzè ankò avè m l ap jwenn. E wè. M konnen frè, men m t ap eseye tanpere misye men, yo, misye bay, misye moute sou mwen yon jan frè. Wè menm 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 si m pa tanpere m devan misye, misye genlè t ap tou bat mwen pou tifi a tou, papa. Achte figi misye, misye panse l ka dekale sou mwen. Montre m ka dekale sou li. Ou alèz mwen. Kenbe la mesye. Sa gen la gen. Ah, nou poze la, yo frè. Se sa k bon, m pa kwaze w menm non. Yo wi, jan m t ap di w la menn, yo, m ap pale a misye menn, nan yon sans pou m tanpere misye. Misye moute sou mwen monchè. Misye di m oh, si se si se la, si m ret nan bò sa, ret nan bò sa, si m nan bò pa l la bagay. A jan misye ap pale a yo, èvè nèg te mèt te dèyè tifi a l ap bat li menn. Sof mwen menm danje. E pa patnè anba a? Wi menn, yo. Yo pote m plent pou misye menn, frè a vin dèyè m dènyèman la menn. Misye vin fè m desann anba a, misye rans la l fè. Nou wè yon mòdòfòkè k anba a tankou yon moun fou, yon baton nan men, nou wòch an men. E kwè lè m rive a misye, misye kareman misye leve l kouri. Misye kouri kite m wi, kite m nan yon poukont mwen, hein. Frè manzè a. Wi, oh, misye tèlman frekan papa, kòm misye bay mwen m t al jere mwen menm. E sa k fè m oblije rive la konsa, m oblije fè nou wè m. Yo, frè manzè ap fè bagay sa menm, frè manzè a kriyèl anpil wi menn. Oh, yo, piga son moun fou tou non menn. Ay yo, m konn frè manzè a kriyèl anpil menn, li gen dwa son moun fou li jwe pyel menn. Konn moun fou deyò sa yo pa jwe menn. Yo, frè manzè a kriyèl anpil wi menn. Frè manzè al kouri menn. Frè manzè a kriyèl anpil wi frè, m pa t panse sa non bòs. Pa kwè nan sa w di a non baz. Pase si nèg la yon baton yon wòch nan menl misye jete li anyen pat gen nan menl non. Pase si nèg la kanpe konsa nan la a menm li pa rive sou nèg la menm ke l akonpanye pat gen anyen nan menl poul fè poul defann tèt li menm. Pa kouri di sa konsa non danje. Pa manti vre monchè, si w wè misye kouri sèke misye pa gen bon kan monchè, misye kouri paske nèg la gen bagay nan menl. Sa vre, son bagay nou ta jere a nou de, misye ale, enben misye, bon m pa rete non mesye. Enben sa k gen. Fon jan pou n jere sa, paske m konn reyalite a deja, mwen pa chalè non. Met deyò mesye. Yo frè, m pa p rete non men yo, fò n met fren nan misye frè. Gad sa k rive m. Kòlè m pa fini. Kounya, m gen SB, m te konte sou li, ki se ex mwen. Vye vagabon an fin retire l nan kòlèt mwen. Kounya pou SB vire do l ale konsa. E menm ke moun lakay li tande bagay la, yo ta vle fè l ale, li ta vin an pèsòn, vin di m sa. L ale san m pa konn anyen, epi se nan bouch zanmi m ap konnen. Sa gen wè? Sa gen frè? An bon frè men. Avaz nan street menm yo, m gen pwoblèm wi men. Oh frè, gon kolòn, on kolòn, on katastwòf frè m gen nan mounda m la wi frè m. Gon ti fanm gen Nastia. Mwen manzè, mwen pa manzè. Si mwen pa fòse madanm mwen. E mafya nou ye, street man nou konprann, e dope boy nou ye, bagay sa djizè nou ye frè. Ou madanm manzè madanm mwen, m ap pale a manzè, manzè di oh cheri m gon bagay pou m di w wi. Pale non cheri, manzè ap pale, pale manzè di oh ex li manke. Pandan m ap pale a manzè, on fanm, ou bezwen pen m ba w l, ou bezwen dlo m ba w l, ou bezwen sik m ba w l, ou bezwen kola m ba w l. Pafwa m ap achte bagay si kredi nan men moun pou m jere w. M ap men lajè moun dò men moun dò vin bon moun ex manke w, ex pa konn bon anyen menn. Donk, lè manzè di w sa, ki jan w reyaji ou menm? M di manzè, manzè ap pale, manzè di m sa wi. M ap pale a manzè, m al moute mas mwen. Pach! Pach! Mwen de souflèt mafya. Yo, m di w frè manzè an nèg la figi kòn ap ban m presyon. Pandan m poze la dènye mwen la papa, pandan m poze nan street bagay sa yo. May mwen fistre m poze. On piti dekwa piti sa di konsa o nèg yo di ap bat mwen nan street la. M se vre m sanble ok. M poze bagay sa yo, m gon bèl bout bwa nan men m, m gon bout wòch nan men m, kenbe m tranpe dan bann. M wè de nèg yo, de nèg ap, m pa di nèg yo non. Men ou konnen m de nèg yo ap dekwaze. Dekwaze, dekwaze, dekwaze. Yon nèg se pa misye. Bon, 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 mas mwen ba, m poze mafya. Pandan m poze bagay sa m di e pa misye. Lè nèg yo vin pide pou mwen nèg yo pete kouri. Yo wèch nèg yo pete kouri papa. Si m konnen nèg yo m tap rachonnen tèt nèg yo a kout bwa papa. Kakat nan men nèg yo frè. Esansyèl la menn depi w te gentan depanse yon dola pou fi an frè ou gen dwa bat li pete je tout bagay on nèg ki fache ki bezwen voye moute rive sou ou frè. Sa di nèg pa ka fè w way tou bat madanm ou menn sa k te gen nan sa. Men sak zanmi wè w menm wèch m pap janm pa avè w pou lavi e pou lamò frè. E frè m ou ye. Yeah. Yo pa bay tèt pete bay enèji men se stop kap ranse bay bay ti fè likè nèg nèg yo pran m te ap di oh ay mande fanm nan padon ankò wi menn. Fantezi ex m bay mande w padon. Tchòvè gen sans sa. Yo ban sa papa m gon 3 pa anba m pa rache manzè la tou papa. Degaje jere man. Lap pran ni. Sa mwen ba konsa menm. Non, non, pa pèsonn gade yon ti bi, yon ti ji, yon ti sik, yo frè, n ap kraze wèch. Vire nan trap. Yo, zanmi m pou lavi. M ap vire kot nèg yo. Ou gentan redi? Non, m poko. Oh, oh, ban m ba w kòb papa, gad yon kaka. Yo, zanmi w ye papa. Ban m ba w kòb papa. Men zanmi papa, men sa k zanmi. Kòman w ye pitit? He! Konsa pou moun gen zanmi, moun pa bezwen fè zanmi nan Pòtoprens. Ou lage m, ou kite m ap andire tout bagay pou kò m. Se sèl ou menm m gen kòm zanmi m te ka eksplike ti bagay mwen. Pa jwenn moun. Mwen la wi pitit. A ou konnen m pa sot deyò, manman m pa vle m sot deyò. Chak lè m eseye m al lakay ou a m pa janm wè w. Nan do soti w al wè mennaj ou bagay sa yo. Palan de sa, kòman w ye a mennaj ou a menm? E de sa m ap pale w, e menm pwoblèm nan wi pitit. M ap andire. M andire vre. Ti tan m fè m ba w la m andire pitit. Se menm mouche sa k ap ban m pwoblèm. Mouche an, pa rapò de a èks mwen m ap panse, m pa pale avè l. Kounye a, li wè m lwen, li jis poze m kesyon, m reponn li, m ba l verite, pa vre? Oh! Misye nève, li di m pa ba badman respè, li ban m yon premye kalòt. Nan pale pale, li ban m yon dezyèm. E tout pwoblèm sa m t ap andire. E frè m nan ankò, ap pale, bagay sa yo, yon moun eksplike l pawòl la, l ap pale, lè l vin wè m, li di kòman m fè pa eksplike l bagay la. E yon bon lè tou m al chache kòb nan men l pou m manje avèk ti sè m nan. M pa gen kòb, biznis mwen kanpe. Kounya, m al kote l, kounya li menm pale m, o m gen nèg, m gen ex, poukisa m pa fè yo ban m lajan, bagay sa yo, pa vin kote m ankò. An palan de sa pitit, bèl sweater yo te bay vakans lan, vakans lan te tèlman bon mwen franchman. An palan de sa, gen kèk bagay ke m pa t ka fè, menm ou menm tou li bon pou ou, paske ou gentan fè ralonj, bagay sa yo. Men mwen menm gen anpil bagay ke m pral fè, bon franchman. Paske gen anpil bagay pou bagay lekòl la m pa t ka fè yo menm. Wi pitit, e mwen pou ta di w kòman vakans sa bon mwen la. Pandan ti vakans sa se tèlman bon mwen la anfen, paske m gen anpil bagay m bezwen aprann anpil. Bonswa medam. Bonswa. Eskize si m deranje nou wi medam. Yon eksplikasyon m bezwen mande nou, m'en si nou ka ap tande m. Gen yon demwazèl ki rele Nasia. Se ou menm ki mennaj Nasia? E mwen bebe. Se ou menm mwen tande ke ki bat Nasia? Pa bat li non, yon senp erè ki te fèt. Sa pap repete ankò. Tout sa ki erè tout ka vin yon bagay ke abitid. Men m ta swete ke ou pa leve men sou Nasia. Paske yo di ke gason pa sipoze leve men sou fanm. M ta swete ke ou pa fè sa. Men kòm ou pare devan m, ou mande m pou Nasia, m ta swete ke ou ta kouri vit, ou ta jwenn avèk Nasia pou mande l eskiz. Men monchè tou ranje, wè kap pale a mennaj ou, wap pale de bagay ex, ki bagay ex sa? Oh oh, mennaj ou li ye wi, wap pale de bagay ex ou sonje ex ou, oh oh. Sak te ex sa? Ou gentan kite a moun ou kite avèl nèt, oh oh, pa sa pote defo non. Pase pa kap di w pale a naj, wap pale de bagay ex, sesi sela, sesi lotbo. Èske nou pa wont ou pral mandel kòb pou manje? Waw. E pa misye non, m tap anraje. Nan e misye m ta pral dèyè kòb. Hehe. Ou genlè tande ou pa konprann. Nan men gran frè m. Gran frè m ki chita ap fimen bòz nan ki pa janm ba nou regle anyen pou li an. E li menm ki di m bagay sa. Vye mouche sa m ta pral dèyè kòb nan men l. Bon monchè m pa menm sou pale avè l menm. Si m ta wè mouche sa devan m, m ap sote l kou yon bonm wi. M ta al mande l kòb. Men, gad yon solèy cho. Depi maten m ap brase lari, m ap chache. Mwen pa la, ti nan tèlman touche m, jan li pale avè m nan men. M pa t ka pa achte 3 pè pou manzè vre. Wè manzè gen bagay la, bagay two gran pou mwen. E frè manzè a se yon vye nèg k ap fimen bòz men ki pa itil anyen, manzè anyen menm. E manzè pa konprann mwen menm, manzè pa ex, ex, chak jou pale, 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 manzè menm. Shit man. Bebe, vin kote w cheri. Fò w ka ede m tou cheri. Bebe, m konnen cheri, nan moman ou ka pa gen anyen cheri. Frè la pap bon anyen paske frè la, misye pa moun, misye se yon vakabon. Cheri, ou se madan badman ou ret madan badman mon amour. Ou konnen m renmen w cheri, je t'aime bébé. Je t'aime bébé. M gon sipriz pou w la cheri. Ki sipriz sa? Je t'aime bébé. M pa bezwen sipriz nan men w. Mon amour. M pa bezwen anyen. Baby.